E non ap site, ki rapò w te genyen avèk Lona e avèk Sandro? Èske se te, ou te fè de prè lè w te otorite, ou eksplike peyi a poukisa non w dwe site? Wi, mwen pa gen okenn dèt anvè Lona. M pa janm al devan direktè Sando Joseph e devan okenn moun pou m al solisite prè. Non m pa ka nan yon lis konsa. Si sa fèt, si non m ta site se pa erè oubyen pa anmèdman. Kòm m pa gen okenn enterè pou Sando ta anmède m, m plis panse se erè etandone ke misye sòti nan prizon. Kondisyon de detansyon an Ayiti se bagay ki ekstrèmman difisil, inimèn. M gen enpresyon misye kapab pèdi ekilib mantal li e ke pa erè li site non m. Jamè, o gran jamè, Jean Bovadorson pa konn al solisite prè nan ona. Se ke mwen menm mwen ka afime pou lopinyon piblik. Ou pa t depite? Pou lopinyon, m te depite de 2006 a 2010. Pandan peryòd sa, èske w pa t resevwa? J'ai appartenu à la 48e législature. Èske pandan peryòd sa ou pa t resevwa yon èd de l'ONA? M te resevwa 50 000 goud de yon apui ke prezidan Eric Jean Jacques de regrete memwa te bay a chak depite pou apui pou le carnaval de 2007. Donk, se tout depite yo lè sa a ki te resevwa apui sa a, yon sibvansyon. E depite Steven, alepòk, te resevwa 75 000 goud. Lè bagay la te fè eskandal, li te eseye fè yon chèk pou l te retounen l, ce que ONA pa t aksepte. Donk, c'était un dossier national connu de tout le monde. Il y a une subvention que l'ONA avait accordée à l'ensemble des députés pour le carnaval de 2007. Point barre. Donc, ce dossier avait fait problème. Le commissaire du gouvernement d'alors, monsieur Claudy Gassant, avait transféré le dossier au cabinet d'instruction et le juge Jean-Claude Rigueur m'avait invité. Les députés n'ont pas voulu présenter. Mwen, m te prezante avèk depite Gérard Théramène. M t al reponn kesyon jij Jean-Claude Rigueur, ki malerezman mouri nan tranbleman de tè la. E yo te akize lè sa a de konkisyon. Konkisyon an, si w ouvri kòd penal ou, li vle di se yon moun ki an otorite sou yon moun ki itilize otorite a pou l fè bon lajan. Pa egzanp, mwen minis la, si m itilize otorite m pou m fè administratè ministè a ban m yon lajan, sa rele konkisyon. Oubyen si premye minis la ta otorize otorite l pou l fè m, pou m fè l, pou l fè m ba l lajan, se konkisyon. Oubyen minis afè sosyal la ta otorize otorite l pou l fè Sando ba l lajan, se konkisyon. Konkisyon, se lefèt ke yon moun ki an otorite sou yon lòt moun itilize otorite a pou l fòse moun nan ba l lajan. Donk, je n'étais pas en autorité par rapport à Sando. M te yon depite ke yo te ba yon sibvansyon, tankou tout depite, pour le carnaval de 2007, parce que à cette époque, le ministre d'alors, monsieur Daniel Elie, avait utilisé tout l'argent pour financer le carnaval de Port-au-Prince et de Jacmel. Les autres communes ont été oubliées. Et pour résoudre ce problème ça, député Éric Jean-Jacques, qui était alors le président de la Chambre des députés, a fait une intervention auprès du ministère des Affaires sociales ou de l'ONA, et l'ONA a réagi. Donc, reyaksyon l'ONA, se te pou... Je n'ai commis aucune faute. Mesye le minis, reyaksyon prezidan Jean-Jacques à l'époque, èske se sèlman pou ou oubyen pou tout depite? Pour tous les députés de la 48e. Bon, m site non Steven en particulier, c'est lui qui avait reçu le plus gros montant. Il avait reçu 75 000 goudes. Ok. Moi, j'avais reçu 50 000 goudes pour la commune de Verrette, ce que j'avais utilisé pour supporter les activités carnavalesques de cette année-là. Donc, le commissaire Claudy Gassant, li te transfere dosye a nan cabinet d'instruction, et le cabinet d'instruction a invité moun ki te konsène yo. J'étais le seul député avec Théramène Gérard ki te reponn a envitasyon jij Jean-Claude Rigueur. M te reponn, jij la te di bagay la pa kenbe epi l te klase l, konprann? Donk, se te sa. Donk, si w wè non moun nan lis moun ki gen milyon nan men n k ap pral fè 40, 50 an pou peye, se pa mwen menm. Je me complais dans ma situation socio-économique, Gary. M se yon nèg ki, ou konnen byen, m sot nan peyi m Lyankou, m antre lise Jan Jak, lè sa w te nan lise, w te nan pi gwo klas pase m. M fè wout mwen, m antre lekòl nòmal siperyè, m ansenye, m fè syanzimèn, m fè dwa, m ap travay. Kote m ye la, Gary, mwen satisfè de li, donk m pa pral bat kò m pou m rich nan movèz kondisyon. E, ok, dakò. Mentnan, e, ou panse, kòm, e, Sandro se yon evade, li te nan kache, yo ka konvenk li, men mentnan, kounye a l vini, ou panse misye gen pwoblèm sikolojik? Bon, m pa vle di sa paske se Sandro Joseph, se, m te konnen l kòm yon gentleman. Se yon nèg lè nou wè nou gen bòn salitasyon. M pa vle fè de reyaksyon ki te kapab atake misye, konprann? Men m siman son, e sa fè oubyen son anmèdeman, m pa kwè l gen enterè pou l anmède m. oubyen se yon erè. M panse se pa erè ke misye site non m, si l site non m veritableman. Kòm se rapòte yo rapòte ke l site non m, je n'ai pas entendu Sandro Joseph citer mon nom personnellement. On a rapporté ça ce matin à la radio Caraïbes que j'ai entendu, donc j'ai appelé, Guerrier m'a facilité, j'ai réagi. Donc, et je fais la précision qu'il fallait faire. Donc, en aucun cas, Gary, e m pa enplike nan bagay konsa. Men gon pakèt gwo otorite ki la, ki nan pouvwa, ki te prete kòb nan LONA. Alo? Gon pakèt gwo otorite ki te prete kòb nan LONA, poukisa yo pa. Wi, bon, m te toujou tande sa. Alo? Tout moun konnen, wi, n ap tande w. Alo? Wi, m te toujou tande sa, Gary. Depi lè m te depite, m te konnen gen yon pakèt gwo otorite ki konn fè LONA prete yo lajan pou 100 tan, pou 70 an, eksetera. Men m pa janm fè bagay konsa, m pa konn al mande lajan. Men non nèg sa yo pa menm site menm. Gen kandida, se non nèg sa yo ki yo site, nèg ki te konn al fè LONA ba yo lajan pou 100 tan, 70 an. Donk, m pa konprann kòman non m se non m mwen menm yo chwazi site. Èske se paske m minis edikasyon nasyonal, gen de moun ki gen enterè k ap fè de atak kont mwen, oubyen èske se pa erè ke mon nom a été cité? Donk, m mande yon rektifikasyon nan bagay konsa, m pa konn al prete lajan nan RONA. M pa menm konn gen entansyon al mande prete paske m konnen l pa kòrèk ke m pa anplwayè LONA, m pa sipoze benefisye de lajan RONA. Lajan RONA, se lajan kontribyab RONA ki pou benefisye l. Donk, m respektye de la lwa, m pa pral fè demach al prete lajan nan RONA. Dayè, m pa bezwen lajan. M pa nèg k ap chèche lajan nan nenpòt ki kondisyon. Trè byen. Bon, ok. Men, si ou pa pral prete nan LONA, lè w prete, ou prete, w ap remèt. Men lè se kòb, e kòb kotizan yo pran yo ba ou pou al fè kanaval, ou twouve moralman sa bon? Écoutez, ça, je pense que là, il y a de l'hypocrisie dans ça. Parce que vous savez que normalement, député oubyen majistra, kèlkeswa moun ki yon fonksyon politik, ou gen yon ansanm de aktivite sosyal w ap fè nan kominote w. E jeneralman, kominote w yo pa jije w sou baz de kapasite dekspresyon w oubyen entèvansyon w fè lachanm, oubyen kantite pwojè, avan pwojè de lwa w soutni oubyen lwa pwopozisyon de lwa. Yo jije w an fonksyon de apui ke w bay yon ansanm daktivite sosyal. Pa egzanp, 50 000 goud pou un appui au carnaval, ce n'est rien par rapport à ce que moi-même j'ai dépensé personnellement. Donc, ne fais pas de l'hypocrisie dans ça. Donk, pa gen ipokrizi nan bagay la, se ke les autorités, de manière régulière, pandan ke m minis la, la, mwen, m siyen anpil sibvansyon pou de gwoup sosyal ki mande sibvansyon, de pèsonalite, de òganizasyon, de enstitisyon. Bon, Radio Scoop pa ladann. Ah bon? Ki mande sibvansyon e ke nan bidjè a menm, nan ministè a, gon liy sibvansyon, sètadi ke se legal, se otorize. Si jodi a la, gon enstitisyon ki mande m yon sibvansyon oubyen yon moun ban m yon sibvansyon, m pa kwè ke moun nan komèt yon fot. Wi, men menm si w ap sibvansyone, mesye le minis, ou ka sibvansyone yon òganizasyon oubyen gwoup, sosyete sivil, men ou pa ka sibvansyone yon radyo, w ap ba l spot. Alo? Wi, w ap bay radyo a spot, men w pa ka sibvansyone l. Non, m pa vle, se pa sa m ap fè, se te yon alizyon m ap fè, yon konparezon m ap fè pou m montre ke pratik sibvansyon enstitisyon li egziste. Wi, wi, e ke li egziste, e ke anndan bidjè a menm gen yon liy sibvansyon nan tout, prèske tout ministè yo. E lefèt ke ou akòde yon sibvansyon a yon moun ou a yon enstitisyon, moun nan pa an fot pou sa. Paske la personne a produit une demande e ke ou menm ou reyaji, ou etidye l, ou reyaji, ou otorize ladministrasyon antreprann lè demach administrativ pou enplemante demann de sibvansyon moun nan ke w otorize. Gon kontab piblik nan ministè a ki gade dosye a pou l wè fezabilite l, opòtinite l, si l dakò li otorize pou fè yon chèk pou moun nan. Donk, se yon bagay ki fèt klasikman o nivo de tout lè enstitisyon piblik, tou lè ministè. Kòb depite yo, mesye le minis, kòm ou te depite deja, kote ou jwenn kòb sa? Kote fon sa egziste pou yo bay depite yo kòb? Kote kòb sa sòti? Fon pou yo bay depite yo kòb? Bon, m pa konnen nan tout ministè yo gen yon liy sibvansyon. M pa konnen pou yon minis oubyen yon direktè jeneral òganizasyon otonòm kapab bay sibvansyon, se si ke nan bidjè li, li gen yon liy sibvansyon. Paske si l pa gen, li pa ka envante l. Li pa ka envante l, paske dans chaque budget, il y a une ligne de subvention. Bon, petèt gen de enstitisyon ki gen dwa pa gen l, men pa egzanp, pou le ministère de l'Éducation nationale, te gen yon liy sibvansyon. De plis de 380 milyon de goud ke minis ki te la avan m nan te itilize prèske 370 milyon ki te rete ladan l lè m vini. Sètadi ke la subvention a toujours existé dans les ministères. Donk, e ke yo gen liy sa a, men le gouvernement d'aujourd'hui, le 12 mai passé, yo pran yon nòt kote ke depi 12 mai, yo sispann les dépenses de subvention étant donné le style de management qui a été adopté, c'est le cash management. Kòm pa gen kòb, il faut prioriser les activités essentielles. Kòm sibvansyon pa yon aktivite esansyèl, se kòb ki rantre k ap depanse, sa cash management nan vle di. Donk, gouvènman an sispann les dépenses de subvention. Donk, toutes les dépenses de subvention qui ont été autorisées après le 12 mai ont été suspendues, ou konprann?